fonksyone avè lòm nan kò menm. Yo fonksyone a machin, yo fonksyone a wobo, yo fonksyone a computer. Se pou yo ka met lòm deyò. E lòm danjere twòp. Ou wè gen bagay se sou entènèt yo fè l, yo tcheke. Di san ou menm pou ta fè yon bagay la, w ap bay twòp reta. Lòm nan toujou ap mande ogmantasyon, li toujou ap mande rez, men li pa vle travay. Ebyen nou menm sa k fè yo gen pwoblèm avè nou Etazini, se paske lè n al di lè yon nonm kretyen pou kretyen nan tout dimansyon. Ou pa ka pa vle fè travay moun yo tout jounen w nan lari epi w bezwen touche, ou pa t vle travay epi w pa touche tou. Tout jounen w ap kòl sik di w te malad, ou pa gen anyen ou menm nan, paske ou menm nan w frajil twòp. Ou wè lè yon nonm ap mache dèyè yon djòb, l ap fè plizyè mach dèyè djòb la, lè l resi jwenn djòb la li pa vle travay. Sèlman granm maten l ekri non l li pontche tout jounen l nan lari. Tout jounen l gon bagay pou l regle. Gen de lè menm nan kote l ap travay la, li konn fè yon moun kenbe pou li, di m p ap la non, m pral lopital, m gon bagay y ap regle pou mwen. Li pa vle. Li t ap mache dèyè djòb la wi, lè l jwenn li, li pa vle fè l. Se sa fè yo pè lòm nan. E nan gran mache endistriyèl, yo pa vle fonksyone avè lòm nan kò menm. Yo fonksyone a machin, yo fonksyone a wobo, yo fonksyone a computer. Se pou yo ka met lòm deyò. E lòm danjere twòp. Ou wè gen bagay se sou entènèt yo fè l, yo tcheke. Di san ou menm pou ta fè yon bagay la, w ap bay twòp reta. Lòm nan toujou ap mande ogmantasyon, li toujou ap mande rez, men li pa vle travay. Ebyen nou menm sa k fè yo gen pwoblèm avè nou Etazini, se paske lè n al di lè yon nonm kretyen pou kretyen nan tout dimansyon. Ou pa ka pa vle fè travay moun yo tout jounen w nan lari epi w bezwen touche. Ou pa t vle travay epi w pa touche tou. Tout jounen w ap kòl sik di w te malad, ou pa gen anyen. Kretyen se pou l onèt. Se pou n preche kretyen an onètete. Se pou n preche moun ki pral nan syèl la, se pou l onèt nan tout nivo. Menm si w te yon ti fil kouran pase bò lakay ou, pa pran okenn priz antre lakay ou paske w se kretyen. Ou vle al nan syèl. Ou vle al nan syèl, ti priz kouran sa k lakay ou a, ou pa gen dwa gen kouran.